Mwen kwè m a fanm ou sa. Wi cheri. Ey, talè, ey, talè, cheri. Gade yon bèl fanm. M ap rele w talè, cheri. Ou tande, m ap rele w talè, cheri. Bro, se tande. Ay, kòm mwen la. Ou fè mwen konsa? Wi cheri, ou konnen. Sa vle di, m toujou ap panse ansanm avè w. Cheri, te m di w. Ou pa konnen ke ou domine lespri m. E a chak moman, a chak swa cheri, avan m al dòmi. Bon, cheri m te ka di w, m prèske pa ka dòmi non. Tèlman ke m ap panse ansanm avè w. Paske ou konnen ou pa bò kote m. E pa rapò a distans nou cheri, sa pèmèt ke m pa santi m alèz. A cheri, ou konnen se sèl ou menm m genyen. Wi, ou konnen. Cheri, cheri, ou mèt kwè nan mwen. Wi cheri, ou mèt kwè nan mwen. Wè, ou mèt fè m konfyans a 100 pou 100. Paske wè mwen, se yon moun ki pa nan ba w manti. E cheri, wè, m te ka di w, wè, lè m wè ti dam yo, lè ti dam yo bò kote m cheri, se kout je m pase yo wi, tèlman m pa sou bò a yo. Paske m konnen w genyen m cheri, m konnen ke m genyen w tou. Wi cheri, wè. A cheri, kwè nan mwen, fè m konfyans. Ya, w ap fè m konfyans? Ou mèt fè m konfyans a 100 pou 100, menm jan ke mwen menm, m fè w konfyans a 100 pou 100. Wè, aktyèlman la, m ap pale avè w la cheri. Wè, menm manje menm, m pa manje. Paske m ap panse ansanm avè w cheri. Ah, ou konn. Yo, pale nou. Eskize m cheri. Kèt men, fi sa damou anpil wi men. Yo, fanm nan tèlman renmen m men. Wè, se li k ap sikre zòrèy mwen la men. E pa mwen m ap kite manzè non. Bon, ou gen menm 3 zèdtan w ap pale la, epi m pa ka jwenn yon min menm pou m pale men. Se vre men. Ah, monchè, fi a damou anpil wi men. Si m te ka jwenn youn tankou Fenola k damou konsa men, sa fè m byen wi frè. Yo, nan lari a wi nèg, wè, depi w gen may menn, nan lari a yo ye wi. E vre, ou konnen a m ap pale avè w, li pa konprann e bay, kounye a ke m kontinye pale avè w. Wi cheri, eskize m wi, ou konnen, on zanmi m ki t ap pase bò kote m epi m t ap fè yon ti pale ansanm avè l. Wi cheri, pa pran sa pou mal non, ou konnen m pa ka fè w nenpòt bagay. Wi cheri, ou va eskize m pou sa. Ah wi bebe, mwen kwè m a 100 pou 100. Wi cheri, ey talè, ey talè cheri. Gade yon bèl fanm. M ap rele w talè cheri. Ou tande, m ap rele w talè cheri. Ou fè mwen konsa? Eskize m cheri. Bonswa. Bon, nou pa bon konn moun nan li parèt nan li met men sou moun konsa. M pa konn kote w soti avè m non. Ma chérie, eskize m. Pa al, pa rantre sou konsa. Vini cheri, Di m men mwen mesye, m pa konn kote w sot avè m manyen m konsa. Bonswa, kòman w ye? M byen, wi, e ou menm? Anfòm, pa gras a Dye. E ou va eskize m an premyèman, paske m wè w nan wout la, bon m pa rekonèt ou, jis m oblije adrese w. An premyèman, non pa m se Fanel, e ou menm? Manouchka. Manouchka? Wi. Oh, poutan yon bèl ti non. Gras a Dye. Oh, bravo. Pa sèl ou k di sa non. Ok, ok. E ou se yon bèl timoun tou? Se pa ou di sa sèlman. Sa se vre? Ok. Men ou pa abite twò lwen nan zòn nan la, paske pou la premyè fwa mwen nan zòn nan. Non, m pa abite twò lwen non. Ok. M byen kontan sa. Mesye, pou Fanelo wè e t ap pale ansanm avèk yon ti dam sou telefòn, tan ti dam nan damou l, kounye a yon ti dam k ap pase, kounye a m ta bay pale ansanm avè l, kounye a li fè, bon, mwen konn sa m pral fè. Li kraze relasyon sa, li pa ka fè 2 relasyon sou mwen san m pa gen youn nan yo, bon. Jan m di w la, men sa vle di, sa mwen gen, sa fè sa o. Kòman mwen gen an? Sa fè, sa vle di pou m ta pale plis, paske m wè w plis. E! Bravo! Donk mwen m di demwazèl, kote w ap soti la, m te wè w. Eskize mwen. Gen de bagay pou pa di wi. E jan m di w la, misye se ti zanmi m, bagay sa yo. Ki mòd diskisyon n ap fè devan m nan la? M pa konprann li. Non, kote w soti pou kanpe? Non, ou konnen kòman misye ye. Misye e on ti zanmi ki. E pou pa vle kite l pale tou. Kòman sa? E ban m di w pa bon. Kote w soti pou kanpe avèk gòl kwak sa w ap pale, tandiske mwen menm mwen ansanm. Non, se te yon bagay. E ou konnen, m fenk wè w nan zòn nan, w pa rekonèt mwen. Jis, e ou konnen ke. M pa gen anyen. Èske ou pa rete twò lwen la a? Non, m pa rete twò lwen. Wi, e, ban m di w yon pawòl. Kounya la, li sot ap kanpe la, l ap pale ansanm avèk pwòp mennaj li, mennaj li. Li sot ap pale, li di l p ap twonpe l. Mwen menm menm, li kanpe fè dezèdtan l ap pale, mwen menm m kanpe m pa gen yon ti mennaj menm l ap pale, kounya w tande l di w. Èske kisa ki rive nan di w menm? Sa vle di menm ou vin fè plas pou gen mennaj tou, menm e pa fò vin kanpe nan lari, vin manke, m pral vin fè diskisyon devan m nan lari. E pa vre, tande, e pa vre. Kòman e pa vre? Lè pase avè m, ou t ap pale nan telefòn. Bon m fin di w sa m ap di w la, se pa okipe. Ou jèn jan fini misye. Ni jèn jan, ni ou menm, ni li menm tou, menm mesye. Talè m te wè ou t ap pale nan telefòn nan vre. Ey, ba li, ba li. Mwen menm wi. Wi, mwen t ap pale. Ba li, ba li. Menm kò menm ou atè, mwen anba vant ou, m ap ka kenbe kò. Non, te m di w yon bagay. Sa vle di m te ka bouke ap pale nan telefòn, men ou pa konn avèk, se pa. Non, bon, ou wè, ou wè, ou wè, janm di m sa ankò. Men kote, men kote jèn jan lago. Ou pa lave m papa. Ou pa lave m. Wè, m ap kwè fouye tou mete w Non, kòman.